Yes, yes, yes. Yes. Louez l'Éternel, vous toutes les nations. Célébrez-le, vous tous les peuples, car sa bonté pour nous est grande et sa fidélité dure à toujours. Louez l'Éternel. Bien-aimés dans le Seigneur, nou reyini maten an pou nou rann Bondye ak louwanj e aksyon de gras pou tout sa l fè pou nou. E mèsi ke dèske, an depi de tout sikonstans, tout difikilte, nou kapab ansanm, n ap kominike, kèlkeswa kote w ye, ke se lakay ou, kèlkeswa nan vwati w, kèlkeswa, n ap pataje la parole de Dieu ansanm. Men avan ke mwen priye avèk nou, mwen vle di nou ke au cours de la semaine k ap vini an, n ap kontinye fè des démarches pou nou kapab sèvi nou de mieux en mieux. Men reste an kontak, rele youn ou lòt, e nou konnen nou anpil, kominikasyon n ap transmèt yo pa vwa bikal. An nou priye le Seigneur. Tout-Puissant Dieu d'amour, nou beni non, nou beni non dèske nou rele nou a ton service. Nou beni non, Seigneur, dèske ou pèmèt ke maten an, apre yon semèn de dur labeur, de tant de difficultés, tant de confusion, men nou jwenn yon opòtinite, Seigneur, dèske nou kapab reyini ansanm, n ap kominike youn avèk lòt, menm a distans. Nou ba w louwanj, nou ba w glwa pou sa. Nou priye w, Seigneur, pou kontinye ekipe sèvitè yo, nouri yo, fòtifye yo, afen ke nou menm, nou zòt, nou kapab kontinye ap fè sa ki byen pou la gloire de ton saint nom. Fè sa pou nou, Pè Sen. Nou konte sou ou e nou remèt tout nan men w maten an, paske n ap priye w au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Nou pral li Sòm 51, e n ap mande ou menm k ap swiv nou sur tous les réseaux sociaux, Facebook, WhatsApp, pou ouvri Bib ou ansanm avèk nou, pou nou li ansanm Sòm 51. Ô Dieu, aie pitié de nous dans ta bonté. Selon ta grande miséricorde, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché. Car je reconnais mes transgressions et mes péchés est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur. Fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi. Purifie-moi avec l'hysope et je serai pur. Lave-moi et je serai plus blanc que la neige. Annonce-moi l'allégresse et la joie, et les os que tu as brisés se réjouiront. Détourne ton regard de mes péchés, efface toutes mes iniquités. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies à ceux qui les transgressent, et les pécheurs reviendront à toi. Ô Dieu, Dieu de mon salut, délivre-moi du sang versé, et ma langue célébrera ta miséricorde. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange. Si tu eusses voulu des sacrifices, je t'en aurais offert. Mais tu ne prends point plaisir aux holocaustes. Les sacrifices qui sont agréables à Dieu, c'est un esprit contrit. Ô Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. Répands par ta grâce tes bienfaits sur Sion. Bâtis les murs de Jérusalem. Alors tu agréeras des sacrifices de justice, des holocaustes et des victimes tout entières. Alors on offrira des taureaux sur ton autel. Amen. Jezi mouri, Kris ou ka pèdi. Lè Kris mouri, lè Kris mouri, se te pou mwen. Mwen mande èske m a konnen konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe Sovè mwen nan, Sovè mwen nan, Jetsemani. Te pase pi gran agoni. Se pou mwen soufrans sa te ye. Kòman pou di konbyen mwen dwe? Jezi se Letènèl, lè mwen sèl, li se fòs mwen. Nan fènwa, li se wa, wa dè wa. Jezi se Letènèl, lè mwen sèl, li se fòs mwen. Nan fènwa, li se wa, wa dè wa. Say, my hope is built and nothing less. My hope is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness. I dare not trust the sweetest frame, but wholly trust in Jesus' name. My hope is built, my hope is built on nothing less than Jesus' blood, Jesus' blood and righteousness. I dare not trust the sweetest frame, but wholly trust in Jesus' name. Christ alone, cornerstone, weak made strong in the Savior's love. Through the storm, He is Lord, Lord of all. One more time, say Christ alone, cornerstone. Christ alone, cornerstone, weak made strong in the Savior's love. Through the storm, He's Lord, Lord of all. Prions Dieu. Éternel, notre Père céleste en Jésus-Christ, se avèk an imilite ke nou apwoche devan w maten an, pou nou kapab ba w glwa, onè, lwanj ke ou menm sèl ki merite. Ou menm ki te kreye syèl la, ou kreye tè a, ou sèlman di yon pawòl e tout bagay rive. Senyè, maten an, se pou nou ta chita yon kote, pou nou ta panse, pou nou ta pè. Men akoz nou konnen n ap sèvi yon Bondye ki gran, yon Bondye ki pa gen limit, e tout sa l fè, li fè yo byen. Se poutèt sa ke nou vini maten an, pou nou kapab adore w ansanm. E nou mande w, Senyè, tout moun k ap koute nou maten an, ke w kapab fòtifye yo, ba yo kouraj, fè yo konnen ke tout va bien paske w la nan kannòt la avè yo. Pandan n ap priye w maten an, Senyè, nou santi ke sitiyasyon an pa gen ankenn moun ki kapab fè anyen ladan lè n ap pale de viris sa k ap ravaje lemonn. Sa fè nou panse yon ti moman pou nou kapab reyalize ke w se yon Bondye ki pa gen limit e sa w di a l ap fèt. Senyè, kontinye prepare nou pou dènye jou sa, lè li rive ke nou p ap ebranle. Lè li rive, Senyè, si n ap viv sou tè sa a toujou, ke n ap gen lapè nan kè nou. Nou mande w, Senyè, ke w kapab ban nou lapè sa a depi kounye a. Pwoteje pitit ou yo, Senyè, kont virus sa a, Senyè. Paske nou konnen men w pa twò kout, Senyè, pou delivre. E ou fè nou yon pwomès, ou di nou konsa, ou p ap kite yon grenn cheve nan tèt nou rache si te pa ou menm ki bay pèmisyon. Senyè, menm ke nou pran kontak avèk moun ki gen virus la, menm ke nou touche li, Senyè, men nou konnen san w ap pwoteje nou, Senyè. Se sa n ap claim maten an, Senyè. Kenbe nou ansanm. Senyè, nou konnen ke maten an gen anpil moun k ap tande w. Ouvri kè yo pou yo kapab panse ke yo dwe gen yon relasyon pli twat, pli sere avè w, Senyè. Paske nou pa konnen ki jou, ki lè ke w ap rele nou. Lemonn antye kounye a, Senyè, y ap met tèt ansanm pou yo wè kòman ke yo ka rezoud pwoblèm sa a. E nou menm kretyen, Senyè, fè nou kapab reyalize ou te kite nou la pou yon misyon espesyal, afen ke nou kapab mete tèt nou ansanm pou nou fè pawòl ou avanse. Senyè, beni nou ansanm. Gen anpil bagay ke nou ta dwe di maten an, men sa n ap mande w, se pou kapab edifye nou maten an nan pawòl ou ke n ap ay tande. Ban nou fòs, kouraj, Senyè, pou nou kapab kontinye lit sa a. E ke nou konnen lit sa a, li pa kapab gen, nou pa kapab gen batay sa a avèk lachè e le san, men se sèlman, se Espri ou, Senyè, se sèlman si nou rete konekte avè w, nou deja gen batay sa a. Beni nou konsa, Senyè, tout rès sèvis ke n ap fè maten an nan men w, e ke tout moun k ap koute la, Senyè, nou mande w ou va touche vi yo d'une façon ou d'une autre. Beni nou konsa, Pè, paske n ap priye w o non de Jezi. Amèn. Honorer puissance nom Jésus, tout ange dwe fas atè. Pote vini kouwòn pi sen e kouwone li Senyè. Pote vini kouwòn pi sen e kouwone li Senyè. Pèp chwazi nan ras Izrayèl, nou ke Bondye rachte. Rann glwa pou li ki ban nou syèl e kouwone li Senyè. Rann glwa pou li ki ban nou syèl e kouwone li Senyè. Bien-aimés dans le Seigneur, la paix de Dieu avec nous. Nou, ankò yon fwa, rann Bondye aksyon de gras pou sa l fè pou nou e n ap kontinye beni non ni, beni non ni chak jou. Car se li menm ki tout nou, se li ki Sovè nou, se sou li sèl nou kapab konte. E mentnan, mwen pral li pou nou nan Lamantasyon de Jeremi, n ap li ann li apati di vèsè 19. Quand je pense à ma détresse et à ma misère, à l'absinthe et au poison, quand mon âme s'en souvient, elle est abattue au-dedans de moi. Voici ce que je veux repasser en mon cœur, ce qui me donnera de l'espérance. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme. Elles se renouvellent chaque matin. Oh, que ta fidélité est grande. L'Éternel est mon partage, dit mon âme. C'est pourquoi je veux espérer en lui. Mes frères et sœurs, n ap viv, n ap travèse yon moman trè difisil dan lavi. Yon moman ke nou pa konn sa pou nou fè. Nou pa konn sa pou nou di. Nou pa konn ki moun pou nou tande, ki moun pou nou kwè. Men nou zòt kretyen, nou menm ki kwè nan Bondye, zye nou fikse sou Bondye. E nou konnen ke li pwomèt nou ke l p ap janm abandone nou, l p ap janm delese nou. Maten an, m kapab di ke n ap viv nan yon moman ke se premyè fwa ke mwen menm, a mes âges, ke mwen wè sa k ap pase a. M poko janm wè de tèl choz, m poko janm wè yon sitiyasyon osi difisil. O pwen ke menm lèzegliz kretyèn ki la pou entèsede devan Bondye an favè limanite, yo oblije pran desizyon pou yo fèmen pòt yo. E sa raple nou tou ke lòske pèp la li te aji mal devan Bondye, e Bondye pa kanal pwofèt Jeremi te voye anonse yo ke de grand kalamite menase yo, de choz difisil akoz de dezobeyisans yo. Pèp la, bagay la te pa t bon pou yo non. Nou wè bagay la te tèlman difisil pou yo ke liv la, yo rele Lamantasyon. Moun k ap kriye paske bagay la pa bon. Jeremi t ap kriye, se les larmes aux yeux l ap pwononse sa ke Bondye te di. Se te yon tan de doulè, de doulè enkwayab, de choz ke yon moun pa t janm espere ke w ta wè. Vil la ke yo t ap pale a, li te yon vil ke yo wè ke yon vil konplètman detwit. Yo konpare l kankou yon vèv e menm yon esklav. Se sa nou wè nan pawòl la. Tout zanmi l abandone l. Tout moun ènmi l yo leve kont li. E nou konprann byen ke bagay la ta prale, nou zòt, a prale de mal en pire. Paske la parole de Dieu di nou nan Galat, Galat chapitre 6, nou rekòlte sa nou seme. Lèzòm, yo pa gen respè pou Bondye. Yo dezobeyi Bondye. Yo fè sa yo di, vle. Gen moun menm yo konprann ke se yo ki Bondye. Sa yo di a se sa. Men, Bondye li menm, dan sa tout pwisans, li rete l ap gade yo. Pa vre? E Jeremi t ap pwofetize ke sèl chans ke pèp la te genyen pou te delivre l de katastwòf sa, se pou yo te retounen a Bondye. Men malgre tou, tout moun se gran nèg, tout moun fè sa yo pito, tout moun di sa yo vle, tout moun fè sa yo fè. E si nou gade pou nou wè nouzòt, nan 21èm syèk sa ke n ap viv, nou wè kouman bagay la ye. Bondye, a yon sèten moman, te pran desizyon ni, li di l ap detwi Sodòm e Gomò akoz de vi pèp la t ap mennen. Kounye a, limanite aji pi mal ke sa Sodòm e Gomò te fè. Nou pa gen respè pou Bondye. Kounye a, n deklare ke fi ak fi gen dwa marye, gason ak gason gen dwa marye. E kite m di nou, sa se yon defi ke yo lanse a Bondye. Paske si Bondye te kreye de Adan, oubyen l te kreye de Èv, pa t ap gen moun sou latè. Epi kounye a, nou deklare ke fi ak fi yo gen dwa marye, gason ak gason gen dwa marye. Se pa sa Bondye di. Men sepandan, malgre jan lèchoz prale, lèzòm ap detwi lèzòm, y ap maltrete timoun. Anfen, nou tout nou wè sa k ap pase. M pa bezwen repete nou yo, men sa ke nou sonje. E pwofèt Jeremi te fè nou sonje l nan Lamantasyon chapit 3, li di nou, les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Ses compassions ne sont pas à leur terme. Elles se renouvellent chaque matin. Quel encouragement pour nous, mes bien-aimés, nan mitan mond sa ke n ap viv. N ap viv dans le désespoir, nou pa konnen, men nou menm, nou konte sou Bondye, nou konnen konpasyon li, li la. Li p ap abandone nou, li p ap delese nou. E se nou pa bezwen, nou pa gen anyen pou nou kontribye, nou sèlman obeyi a Bondye, e se pou tout rès vi nou sur cette terre. N ap viv, kòm mwen sot di nou, nan yon mond deprave, yon mond de peche, yon mond de detrès, angwas. Lèzòm pa gen respè pou lèzòm, vwa pou yo ta respekte Bondye. Si yo pa respekte lèzòm ki sou latè ansanm avèk yo, kòman pou yo ta gen respè pou Bondye ke yo pa wè? Yo san, y ap meprize la grandeur de Dieu. Yo pa rekonèt ke Bondye se le Dieu tout-puissant. Men yo bliye tou ke ce Dieu-là ke yo meprize, un moment de la durée, l ap frape pye li, l ap di, arrêtez, sachez que je suis Dieu, je domine sur les nations, je domine sur la terre. E remake sa k pase la. Malgre ki defi k devan yo, gran syantis yo, moun k ap pran moun, k ap voye moun nan lalin, moun ap fè konbyen mwa, konbyen tan nan espas la, yo konn anpil. Men kounye a yo pa kab jwenn yon solisyon, yo pa kab jwenn yon gerizon pou kowonaviris la. Sèl espwa la, byeneme, se nan Bondye. Tout konesans yo, tout pwisans yo pa ka fè anyen. Gad sa k rive. Gen peyi Ozetazini, m aprann ke New York, apati d'aswè y ap fèmen tout pòt, eksepte famasi yo e sipèmakèt yo. Tout kote ap fèmen. Nan lari yo, ou gade ou wè, lari yo klèseme, tout moun ret lakay yo, tout moun pè. Tout moun pè. Paske pa gen anyen ke pèsonn pa konn kisa n ap fè. Men, Nouzòt, nou bezwen pwoklame à tout un chacun, à qui veut l'entendre, que Jésus-Christ est le seul espoir de l'humanité. Se nan Jezi sèl pou nou konte. Li fidèl a pwomès li yo. Li renmen nou. Li pwomèt nou ke l p ap janm abandone nou, l p ap janm delese nou. Kite m di nou, èske nou sonje ke lè Farawon t ap reziste avèk Bondye, epi Bondye voye plè adwat, agòch, li voye 10 plè pou frape Farawon, pou fè Farawon konnen. Ou konnen ke pèp Bondye a te nan mitan Ejip kote Bondye ap frape a. E pitit Bondye yo byen pwoteje, plè ap frape Ejipsyen yo, epi pèp Bondye a li menm, li la, l ap bay. Se sa k rezève pou nou, mes bien-aimés. Nou pa bezwen pè. Konte sou Bondye nou an, konte sou Jezi. Kowonaviris ap pase adwat ou, l ap pase agòch ou, li p ap frape w. La parole de Dieu byen di nou, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Nou kache anba zèl Bondye. Kote Bondye kache nou an, anyen p ap pran nou, anyen p ap rive nou. Konte sou Bondye, mes bien-aimés. Li pwomèt nou ke okenn fleyo p ap apwoche nou. Donk, lage nou nan men l. Yon sèl bagay mwen mande nou, mes bien-aimés, nan tan n ap viv la, se tan pou nou mete nou deyò, mes bien-aimés, pou nou anonse à tout un chacun ke sèl espwa yo se nan Jezikri. Nan tan n ap viv la, lèzòm se, bon, gad sa k pase. E kowonaviris parèt, epi stòk, tout nèg ki te konte sou lajan, ki te konte sou gwo, gwo stòk yo, envèsman yo, tout bagay, kounye a tout wòri. Gen nèg ki menm enkyete kounye a kisa k ap pase, si makèt la kontinye desann pi ba. Men nouzòt, nou menm, nou konte sou Jezi, paske se Jezi ki tout nou. Donk nou bezwen ankouraje yo, mes bien-aimés, pou yo konfye yo nan Bondye. Nou bezwen aprann yo, pale avèk yo pou yo kapab repanti yo de peche, paske Bondye fache kont limanite, mes bien-aimés. De tèl choz k ap pase pa fè Bondye plezi. Bondye te vle pou ke mwen avèk ou, pou nouzòt n ap viv dans le respect de sa sainte parole, pou n ap mache selon sa sainte volonté. Men se pa sa ki fèt. Lagè patou, youn ap touye lòt, youn ap manje lòt, youn ap pike lòt nan do. Se tris. Men, yon fleyo, koraviris, kowonaviris, padon, kowonaviris pwisan, li lanse de defi a gran peyi yo, de gran peyi k ap fè de zam nikleyè, de zam de gè, de gran peyi ke tout sa w bezwen w jwenn yo lakay yo, men yo pa kab fè endistri yo jis kounye a. E sa k fè pwodui famasetik yo, jis kounye a yo poko ka jwenn yon medikaman pou kowona. Oh, alon zafè, ala gwo zafè. Gran pwisans yo, yo pa t kapab di kowona arete, sachez que, men si se te volonte Bondye, Bondye t ap stope l, kèlkeswa kote l t ap sòti a. Men Bondye kite l pase pou ke lèzòm kapab konnen ki moun li ye. Mwen avèk ou, m sonje ke nan gon sakrifikatè yo te rele Edras, Esdras, lè l wè sitiyasyon, ki jan bagay, li dechire bab li, li rache cheve li, pou l kriye nou, nou p ap viv nan dispansasyon sa. Paske notre Seigneur vini, li vini, li pote lagras pou nou. Men, ann nou menm imilye nou devan Bondye. Lage nou devan Bondye, menm jan David, lòske, Pastè Duvernoy sot li sa pou nou nan le Psaume 51, lòske David, pwofèt la, al anonse David ke l peche. David pa fè lòt bagay. David lage li devan Bondye. David lage li, li kouri. devan Bondye. Li di Bondye, Ô Dieu, aie pitié de moi dans ta bonté, selon ta grande miséricorde, efface mes transgressions, mes bien-aimés. Annou mande Bondye gen pitye, gen mizèrikòd pou limanite. Ann mande sa, byenneme, pou Bondye delivre yo, paske solisyon an, solisyon pwoblèm nan se nan mwen avèk ou, wi. Nan nou, wi, kretyen, ki pou pale ak Papa nou nan syèl la, k pou delivre yo. An nou konfese peche nou dabò. E konfese peche limanite, pa kache li, byenneme. Di, Seyè, mwen wè sa k ap pase, ou wè sa y ap fè. Mwen menm pèsonèlman, gade sa m fè kont ou, Seyè. Konfese peche pa w, wi, dabò. Epi konfese peche limanite devan Bondye ke nou rekonèt. Nou bezwen, lè nou devan Bondye, nou bezwen fè Bondye konnen nou rekonèt peche a, mes bien-aimés. Se sa David byen di nou, wi, David fè l pou nou klè, wi. Tande nan Sòm 51, nan vèsè 6, li di, Car je reconnais mes transgressions et mon péché est constamment devant moi. J'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence. Seyè, di Bondye ke nou wè ke limanite merite sa k ap pase a, men gen mizèrikòd, gen pitye pou yo. Paske se nou k fè li, se nou k laji li. Ok. Nou jwe ak peche. Nou pa respekte Bondye. Gen moun ki menm di ke Bondye pa egziste. Donk, ann al devan Bondye dan lapriyè. Ann mande Bondye pou l lave nou menm jan w wè ke sèvitè a di nan Sòm 51 ke nou sot li a, li di nou, lave-moi complètement. Lave-moi et je serai plus blanc que la neige. Purifie-moi avec l'hysope et je serai pur. Ann al devan Bondye, ann mande Bondye pou lave nou, netwaye nou, mes bien-aimés. Nou menm dabò, answit lèzot, mande Bondye sa, pa ezite. Avèk yon kè repantan, mande Bondye pou ke limanite antyè, tout lèzòm kapab repanti de mal ke yo fè e pou yo retounen a Bondye. Pou yo pran desizyon pou yo sèvi Bondye. Byenneme, kite m di nou bagay. Lè yon moun ap sèvi Bondye, lè yon moun renmen Bondye, ou rekonèt la grandeur de Dieu, w ap sèvi Bondye. Tande, ou fè tout sa k depann de ou pou aji byen. Ou la w ap sèvi Bondye. Se paske nou rekonèt sa Bondye fè pou nou. Lè Bondye padone nou, pa vre, nou rekonesan anvè li. Lè nou rekonesan anvè Bondye, nou sèvi li. E pou m kite nou, mwen di nou, m ap di nou, avèk, ann mande yon kè, selon ke sèvitè a sot di, yon kè brize e kontri. Ann aji. Desann nou devan Bondye. Desann nou. Lage nou devan l. Imilye n devan l. M pa renmen di imilye m devan Bondye, paske Bondye tèlman gran, e m rekonèt ke m pa anyen, donk m deja pa reprezante anyen devan Bondye. Men ann desann nou devan Bondye, ann parèt devan Bondye, mande Bondye netwaye nou, lave nou, sove nou, delivre nou de kalamite sa k ap frape limanite. Nou konnen ke l ap pwoteje nou, l ap gade nou. Men, ann sonje lèzot, paske sou yon fòm ou sou yon lòt, w ap santi soufrans la, w ap santi doulè a. Gen sèten privasyon k kapab rive, ou p ap gen li. Gad sa k pase kounye a. Moun al nan sipèmache, ou pa jwenn anyen. Donk, kisa Kris a fè? Ann priye le Seyè. Tout-Puissant Dieu d'amour, nou pa gen mo pou nou di w mèsi dèske w ouvri zye nou. Ou fè nou rekonèt, Seyè, ke sekrè a, solisyon pwoblèm nan, se nan men nou menm, nan men nou menm pitit ou, nou menm ki di ke nou konnen w, nou menm ki rekonèt ke w te vèse san w pou nou alakwa, w tèlman renmen nou, ou pa janm kite nou sèl, Seyè, ou akonpaye nou tout kote nou rive. Ou di nou nan pawòl ou, n ap mache sou lyon, n ap mache sou aspik, n ap mache sou tout vye bèt, sou tout bagay. Men ankenn malè p ap rive nou, w ap delivre nou. Donk maten an, men nou, Seyè. Nou mande w tanpri, nou tout ansanm, ede nou pou nou rete nan pye w, ap kriye nan pye w, n ap mande w sekou, n ap mande w delivrans pou limanite. Delivrans, Seyè, delivrans, paske nou wè kijan bagay la ye. Nou wè sa yo fè. Nou wè ke lèzòm pa gen respè pou ou, Seyè. Tout moun fè sa yo vle, yo bliye si gon Dye. Donk, avèk nou e beni nou, gade nou, Seyè. Mèsi ankò yon fwa pou ton legliz, la première église baptiste haïtienne de Pompano, ke depi 44 an ou mete nan kominote a e jiska 7 è, nou kapab di Ebenezè, ou gade nou, ou pwoteje nou, e ou kenbe nou pou n ap anonse la saine doctrine. Veye sou nou, Seyè, afen ke nou pa detounen de tes voies, car n ap viv nan yon mond kowonpi. Nou konte sou ou, Pè Sen, e beni nou, beni tout ouvriye yo, tout pitit ou yo ki mete men ansanm pou nou kapab, ansanm n ap kominike youn avèk lòt, menm si nou a distans, Seyè, nou mande w benediksyon pou yo. E fè sa pou nou. E voye nou al lakay nou, Seyè, avèk lapè. Lapè ke w menm sèlman kapab bay, paske n ap priye o non de Jezi. Amèn. E kounye a pou sa yo k ap gade lakay yo, sa yo ki sou Facebook oubyen sou WhatsApp k ap gade. N ap pran yon moman ansanm. N ap pral pran yon moman ansanm maten an pou nou priye. Donk, ou menm k ap gade lakay ou, ou menm ki sou Facebook, those who are watching on Facebook or on WhatsApp, who are watching us live from home this morning, we are going to ask you, wherever you are, to take a position of prayer. We are going to pray together before we end this morning. We're going to pray not just for ourselves, not just for this country, but for the world. N ap pral priye ansanm maten an, pa sèlman pou tèt nou, pa menm pou peyi a, men pou lemonn antye. Donk, pran pozisyon priyè w. N ap pral pase yon ti moman ansanm nan lapriyè anvan ke nou mande pastè pou l bay benediksyon. Pran pozisyon pa w, ann nou priye ansanm. Dear Lord and Father, we thank you. In spite of the moment and the situation, we thank you. We come to you with the utmost reverence, for we know that you are still in control, in spite of the situations, we know that you are still in control. So we thank you for that. And we beg you this morning for forgiveness. We know that each and every single one of us on a daily basis do things, say things, think things that go against how you want us to be. So we beg you to forgive us our thoughts, our actions, our processes, everything that happens within our lives that is against anything you want for us. We beg you to forgive us. But more than anything this morning, Lord, we beg you to please heal our world. Bring your healing powers to our world. We have a lot of innocent people out there right now, servants of yours who are at risk of this devastating disease. So we ask that you please bring your healing power over this world once again for the sake of your children. Se menm ou menm ki te di, si gen 10 nan yo, si gen 10 sèlman nan yo ki obeyisan a vwa w, w ap desann, w ap mete benediksyon sou yo. Seyè, nou konnen gen plis ke 10. Gen plis ke 10. Donk, Seyè, nou mande w desann avèk benediksyon sou nou non, souple. Pote gerizon sou nou non, souple. Mete legliz ou ansanm ankò non, souple. Nou pa mande w sa paske nou merite l non. But we pray you in the name of your Son, Jesus Christ. Amen. E kounye a, Pastè Dumont, n ap kanpe ansanm pou sa yo ki la e sa yo ki lakay nou. Pastè Dumont pral pwononse benediksyon pou maten an. Jis avan pwononse la benediksyon, m ap raple nou, nou les frères et sœurs dans le Seigneur, pou nou rete ansanm, kwak a distans. Youn rele lòt, youn priye avèk lòt. Se si w gen nenpòt enfòmasyon, pase l youn a lòt. Paske nou zòt, staff legliz la, n ap kontinye travay ansanm pou nou wè kijan pou nou kenbe legliz la ansanm. E ann nou koube nou mentnan pou la bénédiction. Et mon Dieu pourvoira à tous vos besoins selon sa richesse avec gloire en Jésus-Christ. À notre Dieu et Père soit la gloire aux siècles des siècles. Amen. Ale an pè, mes bien-aimés, ke Bondye beni nou tout.